Ok, ok, ban m di w, ban m di w. Èske, selon ou menm, diferans sa ke medam yo ap pale a, èske se yo k kreye l oubyen ou panse gason vrèman pou yo, yo panse yo siperyè avèk fi? Hum? Non, gason yo ki kreye l. Oh, sa vle di, diferans medam yo ap pale ke gason ap di, gason ap di yo siperyè, yo siperyè, sa vle di se gason yo ki kreye l. Se pa medam yo ki vin avèk pawòl sa. Non, e gason ki kreye l, paske se yo menm kòmsi ki moute tèt yo plis ke fi yo. Yo toujou panse yo siperyè ke fi. Si w vle fè konparezon an, se kòm kwa w ta di ou gon pati gason nan ou, ou gon pati fi. Sa vle di ou bezwen ke gason aksepte ou menm tou, ou gen yon pati gason nan ou. Sa vle di se yon bagay ke mwen m pa vrèman konprann. Ann ale la. Pou ki rezon daprè ou fi ta sipoze egal avèk gason? Paske pa gen yon bagay vrèman yon gason fè ke yon fi pa ka fè l. Koz gason travay, fi travay. Paske mwen menm, pou mwen menm mwen wè gason avèk fi egal. Pa gen yon diferans gason pi wo ke fi pi ba. Se yo egal. Men kounya la mwen menm sa m ap di, diferans sa pou mwen menm se nou k kreye l. Ban m di w, mwen menm k ap pale avè w la la, à un certain temps, m te yon, m te kòmsi yon défenseur de femme. Kòmsi m te toujou, m te gen moun ki te konn ap fè kòmantè anba videyo m, ki te konn ap trete m de SAMP. Ou konprann? Pou yo, se te yon feminis ke m te ye, paske m te konn defann fanm twòp, fanm twòp. Men kounye a, lè m vin wè ke nou menm, fanm, n ap mennen yon konba, men nou pa menm konnen poukisa n ap mennen konba a. Paske lè n ap pale de egalite, de ki egalite n ap pale? Lè nou bezwen kòmsi pou nou egal avèk gason, kijan pou nou egal avèk yon moun pandan ke nou menm nou gen plis dwa ke li? Ou pa rann ou kont ke fanm gen plis dwa ke gason? Non. Ban m di w. Ann pran yon egzanp ki trè senp. Gason, se li menm ki pa janm ap soufri a. Gason, se li k pa janm ap kriye a. Gason, se li k pa janm sibi okenn vye zak vyolans. Sa vle di, si m ta mande w la, chèche kounya la, pa ane, konbyen gason ki sibi zak vyolans, ou p ap jwenn. Men si m ta mande w pou chèche konbyen fi w ap jwenn, a gade se dè milye, ou konprann, dè milye de fanm yo di w, dè milye, dè milye de fanm ki ap sibi zak vyolans pa ane. Men sepandan, ou konn konbyen gason ki sibi zak vyolans?